Bonswa tout moun. Jodi a ki se dimanch 26 me 2024, kote ke nou pral pale avèk anpil manman ayisyèn. Nou konnen ke dènye dimanch nan mwad me ki se fèt tout manman ayisyèn. Nan sans sa, mwen menm, Princess Mado, mwen monte la pou mwen swete nou tout medam konsekant yo, fanm vanyan yo, fanm ki pa pot jipon yo pou bèl twal, pou m di nou bòn fèt manman. Fanm ki pran anpil soufrans, fanm ki goumen anpil pou pitit, fanm kote ke matris yo, zantray yo devore pou mete yon nouvo ne atè nan mond sa. Mwen di nou bòn fèt. Tout soufrans sa yo ke nou pran yo a, nou pa pou kò nou. Nou pa pou kò nou. Nou konnen ke nou se manman limanite. Nou bay anpil kreyasyon ki soti anndan zantray nou. Nou konnen nou menm, fanm ayisyèn, nou pa janm sispann soufri, pase mizè nan mache, nan al vann, nan pou bay pitit lavi, pou bay pitit konesans, edikasyon. Nou konnen tout soufrans medam yo ki genyen mesye yo ki vire do kite yo, sa ki kite yo tou ansent, genyen tou mesye yo pa menm konnen menm si yo genyen yon timoun y ap pote pou yo, men yo pran tout soufrans lan pou kont yo. Medam sa yo, m di nou anpil kouraj. Anpil kouraj, m konnen pwoblèm nou. M konnen soufrans nou pou nou bay yon timoun lamanjay, e okipe yon timoun se pa yon plezantri, edike yon timoun se pa plezantri. Nou menm, fanm sa yo, m di nou bòn fèt. Bòn fèt a tout manman ayisyen. Bòn fèt a tout travayè sosyal. Bòn fèt nou menm k ap travay nan domèn sante, m di nou bòn fèt. Nou menm aktivis politik yo, m di nou bòn fèt. Nou menm fanm politisyèn yo, pli presizeman k ap goumen la pou gon chanjman nan peyi Dayiti, mwen di nou bòn fèt manman. Bòn fèt paske nou tout se manman. Ni sa ki manman, ni sa k pral manman, ki poko manman, men nou se fanm ki rele fanm, fanm ki pa rete ak fanm, fanm ki pote yon matris, fanm ki kapab kreye. Mwen di nou bòn fèt pou nou tout. Bòn fèt medam vodouyizant yo. Medam sa, medam vodouyizant nou yo, nou di nou bòn fèt. Tout manman k ap travay nan domèn mistik espirityèl, m di nou bòn fèt. Bòn fèt pou nou menm jodi a la, ki se mwad me nan ane 2024. Mwen di nou anpil kouraj, pa lage. Medam k ap travay yo, travayèz yo ki pa janm bouke, ki pa janm lache, mwen di nou bòn fèt. Medam ki nan mache yo, medam ki sou tèt kamyon yo, medam ki chita k ap pran solèy, k ap pran lapli, mwen di nou bòn fèt. Medam ki pwofesè yo tou, k ap anseye yo, k ap mete edikasyon, k ap mete pen de lenstriksyon, mwen di nou bòn fèt, paske se tout yon peyi, tout yon nasyon ke n ap anseye, ke n ap edike yo. M di nou bòn fèt, paske nou tout gen plas nou nan sosyete a, nou menm fanm ayisyèn, pli presizeman pou jodi sa, 26 me 2024 la, nan Zila Tanp Espirityèl, par le biais de Princess Mado, ki ba nou tout mo dankourajman sa yo pou nou pa lache, pou nou pa lage, mwen di nou, mwen swete nou tout bòn fèt 2024 sa, pou tout manman ayisyèn yo. E nou espere yon jou gen pou l jou pou nou menm, e 2025, n ap kapab gen anpil gwo chanjman ki fèt pou nou menm nan peyi Dayiti. E n ap kontinye goumen, n ap kontinye batay. Nan sans sa, mwen di nou pa lage, kenbe fèm, pa moli, yon jou gen pou l jou. Mwen di nou ayibobo pou nou tout. Pa dekouraje nan batay la, paske yon batay rete yon batay. Yon batay rete yon batay, fò nou kapab, nou pa pral di n ap touse ponyèt nou, men nou menm kòm mesye yo, paske nou gen anpil medam yo ki pa nan jwèt. E lè medam yo kanpe, yo di yo avè w, yo avè w tout bon vre. Tout bon vre san ipokrizi. Ni. pitit ki gen pwoblèm manman, manman ki gen pwoblèm a pitit, nou mande inite, nou mande inyon nan mitan nou, paske nou tout se manman, nou tout gen soufrans pa nou, nou tout pase moman difisil yo, ki pase peripesi yo nan sosyete a. Mwen di nou tout moun nèt an jeneral, nou mande inyon, chaîne d'union ki pou fèt nan mitan nou, pou nou sentre mayon yo, pou nou kenbe yo fèm, pou nou pa lache yo, pou nou kapab rive a yon bon pò nan chimen pwogrè a, sou chimen limyè a. M di nou, ayibobo pou nou tout, kenbe fèm, pa moli. Se te Prensès Mado ki te ansanm avèk nou, ki t ap swete tout manman ayisyèn yo bòn fèt. Bòn fèt, bòn fèt. Ayibobo pou nou tout. Mèsi. Thank you.